Hello guys, kòman nou ye? Nou avèk Midailson Noël. Jodi a nou pral fè yon ti pale avèk bèl aktris la. Mwen vini lakay li pou m kapab fè ti show sa ansanm avèl. Se premye show mwen ki prale sou chanèl Midailson Tube. Pa bliye ou menm ki pral gade show sa, abòne si w poko fè sa, like videyo a, kite yon kòmantè pou di nou sa ou panse de sa. Ok guys, ann prezante aktris la, se li ki pral di nou kijan li rele. Bonsoir, mwen menm non pa mwen se Ceide Johanne, non aktris mwen se aktris Johanna, chanèl mwen se Johanna production. Mwen byen kontan avèk nou, avèk Mityson Tube. Ok aktris Johanna, kòman ou ye, kòman sante a ye? Bon aktyèlman la m santi m byen menm lè m soti m sot fè yon pakèt operasyon la men jodi a la m santi m byen sa gen nenpòt 3 4 mwa depi m pat byen men kounya la Bondye fè m santi m byen ok. Ok ok ki sòt de maladi ou te pase ou te sibi? Mwen te fè, mwen te gen yon fribòm ki t ap ban m pwoblèm. Epi lè m al kay doktè, m fè operasyon an. Epi lè yo fin fè operasyon an pou mwen, lè doktè ouvri m, yo wè m te gen trip mwen kole avèk blad pipi m. So, m te vin gen yon gwo pwoblèm. Yo te oblije pa ka, doktè ki fè operasyon an pa t ka kontinye operasyon an. Yo te oblije rele yon lòt doktè pou vin fè operasyon an. Sa vle di ke m fè 3 zèdtan edmi ouvri. Operasyon an te vrèman konplike. Se sa k fè m te arive fè 4 operasyon nan 6 jou. Bondye sove m. Si nou wè m la, se gras Bondye ki fè m la. Tout moun panse m t ap mouri. Men gras a Dye, mwen la avè nou. Ok, ok guys. E jan atis la di a, li te sibi plizyè operasyon. Men ok, mwen konn sa, men nou menm nou ka pa konnen, aprè operasyon sa, doktè te entèdi l pou l pa fè bagay. E atis la, èske ou te ret tann kantite mwa? Konbyen mwa doktè a te di w pou te pran? Men doktè a ban m 6 mwa, li te ban m 6 mwa. Men timoun, nou panse m t ap tann 6 mwa vre? Non, kanmenm. Bon, m te eseye tann 6 mwa, men lè m vin gade mwen, mwen toujou ap fè kòlè nan kay la, tout sa moun yo fè nan kay la nwi m. Paske yo toujou di konsa, lè moun yo pa fè bagay, yo toujou di konsa, entèl gen nè. Mwen menm, lè m gade, m di, oh, hey! Ebyen, genlè se paske m oblije rele doktè, doktè a konsa, mwen pa ka pa fè bagay pandan 6 mwa. Kounye a la bon, li te di m non, aktris Johanna, ou oblije achte yon ti jwèt. M di achte yon ti jwèt? Ebyen, m di bon, pa gen pwoblèm, paske m pa renmen jan medam yo fè la. Medam yo toujou ap pran dwèt yo, epi y ap woule. M pa ladan, m pa renmen jan de bagay sa a, ok? M plis konfòtab avèk ti jwèt la. M te oblije achte yon ti jwèt sou 3 mwa. Sou 3 mwa, men apre sa, lè m pral gen 4 mwa la, m te oblije fè ti kal. M pa t fè anpil non. M pa t fè anpil, yon ti kal. Ok, ok, aktris la, ou te oblije achte yon. Yon ti jwèt. Nou konprann, guys. Yon ti jwèt. Nou konprann. Ti jwèt ki fè konsa zzz. Li te oblije achte yon ti jwèt, guys, pou li te kapab distrè li. E, bon, nou konnen, guys, se pa timoun nou ye. Nou konprann tout bagay. Ok. Se pa sèl gason non ki yo di konsa an lè yo pa jete dlo yo li pa bon pou yo. Fi tou, nou menm fi, si nou te konn abitye fè bagay, nou vin pa ka fè bagay, li ka fè nou chimè, li ka fè nou pa anfòm paske menm doktè di sa, fè bagay fò jèn. Nou pa wè, paske mwen menm se lè m ka chanèl Johanna Production, n ap wè jan m te piti, men lè m kòmanse fè bagay, m vin gwosi, m vin pi bèl, m vin pi jèn tou. Ok, ok, aktris la. E sa w te achte a, ti jwèt sa w te achte a, ok, nan lang ke w vle. Yo rele l vibrasyon. Ok, ok, vibrasyon. Nou pa timoun. Èske. Chanèl sa pa timoun pa gade l non, pa vre? Non, videyo sa pa pou timoun, guys. Pa pou timoun. Si w ap gade videyo sa bò kote yon timoun, e. Retire kò w. Retire kò w bò kote timoun nan, paske gen de bagay ki pral repete, timoun pa dwe tande. Yes. Ok, èske se te yon ti piti oubyen yon gwo, ki dimansyon ke li te ye? M pa renmen ti piti. M pa renmen ti piti. Youn nòmal. Nòmal. Sa vle di, sa vle di ou renmen gwo yo? Yes. Sa vle di lè l ap tout, tout, tout. Yes. Lè l ap kisa? Non, yon bagay nòmal, yon bagay nòmal. Li pa ka twò piti ni twò gwo tou. Nòmal. Lè m di nòmal, nou konprann nou pa timoun piti. Ok, ok atis la, ok. Èske ou kapab di nou ki, èske ou gen yon aktris prefere oubyen yon aktè ke w ap swiv? Oh, aktris prefere m se Blondedy Ferdinand. Epi non, avan Blondedy Ferdinand, mwen te gen Rebecca ki jwe avèk, ki jwe nan Chagrin d'amour, ki se youn nan ti sè m yo. Bon, kòm li kounye a li pa nan mond sinema ankò, aktris prefere mwen se Blondedy Ferdinand. Ok, aktris la. E si yo ta mande w, si yo ta mande w pou ban m yon zouglou nan tèt avèk yon bo, kiyès nan yo w ap fè pou mwen? Yon zouglou nan tèt? Yeah. Na, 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 na. Mwa! Non. Zouglou nan tèt, nan, nan, yo, yo, yo. Nan. Aktris la prefere bo m olye li ban m zouglou. Non, m renmen sa. Mwen ta branche bouch mwen, m bo, m bo, m bo bouch mwen fè konsa. M te panse te nan yon bouch. Non, oh, oh, ah, monchè. Ou pa bo moun nan, ou pa bo moun menm. Ok. Èske ou kapab di nou ki pozisyon prefere w? Back chat. Back chat oubyen pran kabann. Ayayay, atis la. Sa move. Ok. Sa move. Bon, se yon kesyon w poze m reponn sa move. Non, paske se yon pozisyon anpil gason renmen anpil, yo renmen lè fi ap ba yo back chat. Mwen menm tou, se yon bagay m vrèman. Alò, m renmen lè m monte sou nèg la, lè nèg la kite m fè tout bagay, m menote yo, epi m anlè. Ou konprann? Bon, w ap pale m de pozisyon. Yeah. Ok, konbyen tan ou kapab dire lè w ap fè bagay? Sa depan de sansasyon, de lanmou m gen pou nèg la. Ok. Inèdtan pa, de inèdtan, ale. Ayayay. M pa nan 5, 10 minit. Depi ou ka ban m 5 minit, 10 minit, alò m aksepte premye ke a. Premye ke a, li ka on 10 minit, men pa 5 minit. Ok? Ok. Aktris Johanna, èske ou kapab di m depi kilè ou kòmanse sinema, ak ki premye moun ou te jwe, tout sa? Ok, vrèman di, depi lè m gen 14 an, m te konn ap ekri woman foto koulè. Ok. So, lè m te vini, m te gen yon manadjè ki te vle fè yon pwojè avè m. Bon, apre sa, peyi a te vin gen pwoblèm, pwoblèm politik, m te oblije kite peyi a. Bon, m te vin kite sa tonbe, m te vin kontinye etid mwen. Apre sa, bon, apre m te vin kite peyi a, m t ap viv Sendomeng, e m t al viv Bahamas. Apre la, kounye a, m vin, e kounye a m ap viv Sendomeng, m gen 13 an Sendomeng. E m vin fè eksperyans kounye a la. Non, avan sa, avan, mwen te dansez gwoup ki rele Bad Boys Stilo. Lè sa m te gen 19 an, sa fè anpil ane. E sa gen 2 zan de sela depi mwen jwe nan yon pwojè avèk Production Estimable ki se Papa m pa jwe. Alò lè m fin jwe pwojè avè yo, mwen te vin chwazi fè pwojè pa m ki se Manman m pa jwe. Ok, se sa k fè m vin gen anpil lanmou pou sinema epi m konte kontinye pwojè a paske nan sa m ap fè a paske nòmalman m renmen l. Ya ok. Èske l te fasil pou ou pou te kòmanse pa w? Èske l te fasil te kòm pou te fè chanèl, pou te pwogrese, pou moun vin konnen, rekonèt non an atis Johanna? Non, li pa t fasil pou mwen. Li te ka pi pa fasil toujou wi, si m pa t jwe avèk Production Estimable. Men lè m vin jwe avè yo, m gen plizyè moun k ap swiv mwen, m di bon, ban m tou pwofite pou m ka fè chanèl mwen. Men si m potko, si m pa t jwe avèk Production Estimable, moun yo pa t ap kouri al abòne avè m. Ok, ben li pa gen anyen w ap fè ki fasil. Men a lèd de Production Estimable, m te vin gen plis vizyalite. Ok? Yeah, ok. Dakò. M konprann. Ok, kesyon m pral poze w la, se yon kesyon ki yon ti jan dwòl. Èske ou kapab di a ki laj ke ou te premye fè ti renmen w, a ki laj ke ou pèdi vijinite w? Ok, a 17 an. A 17 an. Yeah. Bon, kanmenm. Paske papa m pa vrèman lage nou lib, l al dèyè nou lekòl, li mennen nou lekòl. So mwen menm mwen pa t janm jwenn chans pou m te ka nan fè ti renmen pi bonè ke sa. A 17 an, kwak a 17 an, li pa t fasil pou mwen pou m te toujou avèk mennaj la. Ok, èske lè w te vin pèdi vijinite w, èske paran w te konnen oubyen? Ben aprè, yo te vin konnen paske m te tou ansent. Ayayay. M te malad, m gen gwo lafyèv, lè yo mennen m ka doktè, m te gentan gen 3 mwa, 4 mwa ansent. Men mwen m pa t konnen si m te ansent. Ok, men kijan w te jere sa avèk fanmi an? Èske paran w te fache, move oubyen? Oh wi, te mete m deyò menm. M pa t aksepte sa, yo mete m deyò. Kanmenm, se te di. E. Men apre sa, yo te vin gen sansibilite pou mwen, yo te vin repran m ankò. Paske fò m te kontinye etid mwen. Ok, ok. Bon, kanmenm, se pa t twò konplike pou ou. Se pa t twò konplike. Ben wi, un peu quand même. Te gen anpil strès. Non, Paran ayisyen yo di w wi. Non, lan laj sa rive a tou, a 17 an, pa egzanp, paran ayisyen nou toujou di konsa, a, e m te pase kòb pou ou, m redi fò m mete w lekòl, ou poko menm. Pou tout paran sa w ap pale, tout paran sa w ap pale, men apre sa yo te vin gen yon remòd de konsyans, epi yo vin aksepte m, paske se pitit yo m ye, paske se mwen ki premye pitit fi yo. Ok. Ok, Atis Joana, w ap viv isit Sendomeng, ok. Kòm anpil moun toujou di ke e fanm Sendomeng, tout fanm Sendomeng se bouzen. Malgre m konnen, mwen menm kòm gason, m konnen gen yon pwovèb ki di tout fi se bouzen. Bon, pa egzanp, depi moun lan gen mari, bon, tout sa. Se yon pwovèb, m pa ka retire pwovèb la. Èske sa rive e pafwa ou grangou epi gen yon nèg ki ofri w yon 1000 pèso, bon 2000 pèso, bon 5000, sa depan 10 000 tou, depan tou 20 000, èske ou pran l epi sove grangou a? Non, e ou sot di yon bagay la. Ou di, ou tande yo di w tout fanm, yo konn di tout fanm Sendomeng se bouzen. E m ap eklèsi sa pou nou. Anpil moun di sa, men se pa vre, paske isi, lè w vin Sendomeng, li gen yon pakèt avantaj ladan l. Si w vin Sendomeng, ou pa vin a yon metye, ou pa t al lekòl, se sèlman fè bouzen Ayiti, kouche avèk nèg pou kòb, la lè w vin isit, w ap toujou fè menm bagay la. Men si w te etidye, paske isit la la, gen, ou ka travay nan touris, travay nan touris la gen 2 sòt de travay. Ou ka vann kò w, Depi w ka, depi w te aprann yon bagay, pa egzanp mwen menm m pale anglè, m pale fransè, m pale espanyòl. Men m ap etidye ris. Sa vle di ke mwen menm se yon vandez. Vandez, m travay nan klèb de vakans. M travay nan klèb de vakans, ou ka pwogrese. Lè w vin avèk metye nan men w isit, ou pa bezwen nan vann kò, paske moun k ap vann kò yo a, y abitye ladan l. So, si w edike, ou vin nan nenpòt peyi ou ye a, w ap travay avèk sa w te aprann nan, ok? So, ou pa gen rezon pou al fè bouzen. Bouzen an, se, sa depan de ou menm. Ou pa ka grangou pou chwazi vann kò w. Non, ou gen fanmi ki gen plis mwayen pase w, ou gen zanmi ou ka pale ki ka ba w kòb, so w pa bezwen al vann kò w. Se pa pou tout moun sa ye. Mwen menm non. Paske mwen menm, m bay yon nèg ki kouche m paske m santi m renmen w, pa pou manje. Paske m se yon fanm dafè. Ok, m toujou gen biznis, m toujou ap panse. Se yon fanm tankou m k ap panse, pa ka kouche a yon nèg menm pou konbyen kòb li ta ban mwen an. Ok? Gen mwayen, gen anpil rezon k ka fè m kouche a yon nèg. Rezon an, se paske m renmen w. Se paske m wè w vle byen pou mwen, ou envesti nan mwen menm, sa se yon lòt bagay, men w pa ka kòmsi w ap di m men konbyen kòb ann al kouche. Ben non, se pa yon biznis, se pa yon biznis m ap fè. Ok. Men non. Èske w panse. Kabrit gade je mèt kay avan l antre. Ok. Èske w panse yon zanmi pa ka enfliyanse yon lòt zanmi? Pa egzanp, ou konnen gen anpil moun k ap soti Ayiti, yo pa gen e kay oubyen fanmi, vrèman fanmi yo, moun nan jis rele, ah entèl kòman w ye, e m gen moun vini Sendomeng wi, èske w pa ka ban m fè yon 2 jou lakay ou, ou konnen dèfwa tou lè fi a soti Ayiti pa gen metye nan men l, pa gen twò gwo aktivite, li oblije fè yon 2 jou kay moun nan, apre sa, èske moun nan pa ka enfliyanse l pou l di ah Si m ap fè sa w ka fè l tou paske li gen lajan, èske ou pa panse sa tou ka fèt? Non se pa vre, sa depan de mantalite w, de jan w wè lavi a, pa gen sa paske ou nan yon peyi, ou konn al achte, ou konn al achte, ou konn al nan boutik, ou gen dwa chwazi, ou gen dwa wè yon grenn ayisyèn la epi w di, e tande non cheri, paske tout ti medam Ayiti konn penyen très, Medam, lè n ap vini Sendomeng, depi nou konn penyen alonj, nou konn fè zong. Isit Sendomeng, sa k pa manke? Studio, ok? Nou mache nan peyi a, gad kote nou jwenn yon grenn studio ayisyen. M di, ti cheri, silvouplè, m vin nan peyi a, m pa gen moun non, menm lè w te kote w te rete a, moun nan t ap fè bouzen, t ap dòmi, li t ap pran 10 000 gason pa jou, ou pa oblije fè l tou. Ou ka di, ah, m konn penyen alonj wi, èske ou ka ban m yon ti travay nan salon w lan, ok? W ap jwenn kòb pou manje, ou pa oblije paske w ka moun sa l ap pran gason, w oblije pran l tou, se pa vre. Medam ki fè sa, se paske yo te gentan gen sa nan san yo, ok? Isit ba yo anpil opòtinite. M pa dakò lè medam yo ap di sa. Moun pa enfliyanse sou moun, se pa vre. Ok, m kontan pou pwen sa ke aktris Johanna pote gwo presizyon pou nou sou li, paske gen anpil nèg ki toujou ap di sa. E dayè, avan la, atis Kolonèl fenk sot fè yon deklarasyon konsa. E m kontan sa aktris Johanna ou pote anpil presizyon pou moun ki pa konn yo, moun k ap pale yo. Ok, pou n kontinye, konbyen sè w genyen? M gen 5 sè. Rete yo anpil. Alò m gen 4 sè bò manman, bò papa, sorry, epi m gen 3 sè bò papa. Ok, ok. A vrè di, m gen 7 sè, men pou mwen menm m toujou di mwen gen 4 sè. Ok, ok. Bò papa yo konte tou, men se avèk sa 4 sè yo mwen abitye. Ok. Men w fè anpil tan viv menm kote avèk yo? Se mwen ki premyè pitit, wi. Ok. Èske lè w te avèk yo a, yo te gen mennaj, ou te gen mennaj, yo te gen mennaj? Wi, wi. Ok. Èske sa pa ko rive ke lè w gen mennaj, epi ou santi ke nèg sa yo pou ta genyen? Non. Ah, okontrè, nèg yo konn gen, yo konn di, lè yo gade m, yo di, oh, kòmsi yo wè, kòmsi sa konn rive m tou, m gen yon mennaj, li di, oh, entèl pi bèl, ban m al pale a entèl, oubyen, ah, Johanne pi bèl, ban m al pale a Johanne. Nou jere sa, paske nou gen yon konfyans antre nou menm, nou pa sè sèlman, nou se zanmi. Ok. Konprann, se nèg sa k ap deyò, nou pa aksepte a bagay sa. Ok. Non. Èske lè w te lekòl, ou pa t konn kite lekòl ou, ou al jwenn mennaj ou lakay li? Wi, sa konn rive. M se yon moun ki klè, m pa pral bay manti, sa konn rive. Paske paran m te kenbe m trè strik, sitou lè samdi, m di m pral nan kou, m pral nan kou vre, m al jwenn mennaj, wi, m pral nan kou lè kou ap fini bonè. Tankou si kou ap fini a 2 zè, a midi, m di kou ap fini a 4 è. M di m al kot mennaj mwen. Ou tande mezanmi, ou tande? Men non, kanmenm, m pa ka bay manti. M pa ka bay manti. Non, mwen renmen sa paske ou jis dirèk. Lè ou poze l yon kesyon, li, si sa se verite, li just lage l dirèk, nou renmen sa. Wi, paske nòmalman pa gen moun k ap kale w, moun gen dwa bay yon ide negatif, moun nan ka kritike m, sa se li menm, men moun nan p ap manyen, p ap ban m kou. Je suis moi-même. Èske ou poko janm sa rive pou w ansent epi okenn moun pa konnen epi pou w arive retire timoun nan? Non, sa pa bon pou retire timoun. Sa ka rive m ansent epi m fè yon, m jete, mwen pèdi timoun nan. Ok. Men pa pou di m retire timoun nan. Non. Sa pa bon. Li pa bon. Paske mantalman, ou p ap santi w byen lè w fè l. Ok, men ou te gen yon timoun deja epi e li te tonbe pou kò l? Non, m te fè l, li vin mouri. Ah, ok, ok. M pa vle pale de bagay sa a. E pou nou fini show a, atis Johanna, m ta renmen poze w yon dènye kesyon. Èske sa poko rive pou jwenn yon fi li di w ke li renmen w, ke li ta renmen pase yon moman avè w? Paske w se yon bèl fi, nenpòt fi, paske nan lari a kounye a plen moun sa yo. E èske w poko janm jwenn sa nan vi w? Wi, m konn jwenn yo, m p ap ban nou manti, wi m konn jwenn yo. Men, sa m fè? Sa pou m di sa, m pa ka fache a moun nan poutèt sa non. Ben non. Wi. Ou serye? Sa konn rive. Èske ou menm ou pa janm gen santiman pou fi? Men Tayson, fini show a non. E pa show a mande pou w fini. Timoun, ann fè l fini show a, ann fini show a. Ok. Twòp kesyon. Bon nou fin pale. Ou di, ou pa di m ann fini show a. Ok guys. Dènye kesyon pou n fini show a. Ann fini show a. Ok guys, kòm aktris la pa vle reponn kesyon an. E pa kesyon m pa vle reponn, se ke dènye kesyon. N ap fini show a guys, ok? Ok guys, se la ke nou rive e m pa konnen èske aktris la pa gon dènye pawòl ke l ap pote pou nou, pou fan li yo oubyen pou moun k ap gade videyo sa. Bon, fanatik Johanna yo, nou konnen ke m ap travay anpil pou nou, menm lè mwen soti anba gwo operasyon sa, pa neglije gade chanèl la. Moun ki te kòmanse gade chanèl la ki te yon ti jan fatige yo, mwen di nou, m ap vin avèk yon, mwen vin avèk yon bèl, bèl seri la ki se Les épreuves de la vie. Guys, gen anpil, anpil, anpil konsèy, anpil egzanp, ok? N ap byen, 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 byen amize nou tou nan seri sa, ok? Epi m gen lòt pwojè ankò ki pral sou pye ankò, rete swiv chanèl la, anpil sipriz. Mwen byen kontan m te avè nou nan chanèl Mitason Tube. N ap rankontre ankò nan yon lòt videyo. Mwen pa konnen se sou chanèl pa l la, men n ap wè ankò guys. Ok guys, se la ke nou mete fen nan videyo a. Pa bliye abòne epi like videyo a, kòmante. Ok guys, n ale, n ap kwaze nan pwochen videyo. Gang gang. Bye bye.